Smirn avèk legliz Filadèlfi, se de legliz ke Senyè a pa prèske repwoche nan sèt egliz yo. Smirn e Filadèlfi. Men nan tout sèt egliz yo, genyen yon sèl egliz ke Senyè a prezante tèt li konsa devan l, se legliz Filadèlfi. Sèlman legliz Filadèlfi. Ke Senyè a prezante l konsa avèk li. Écris à l'ange de l'église Philadelphie, Voici ce que dit le Saint. Voici ce que dit le Saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne fermera, celui qui ferme et personne n'ouvrira. Sèlman a legliz Filadèlfi ke Senyè a prezante l konsa. Filadèlfi se yon vil ki pa twò lwen Sad. Yon vil pwospè. Yon vil ki genyen anpil benediksyon materyèl ladan l. Yon vil ke Wòm te renmen anpil. E nan tout sèt egliz Dazi yo, Filadèlfi se sèl kote ki te gen ladan li 98 pousan moun yo ki te pale grèk. Tèlman Women yo te renmen frekante legliz la. Filadèlfi, li vyen di mo grèk Philadelphia ki ve di amour fraternel, amour entre les frères ou amour entre les sœurs. Philadelphia vyen di mo grèk Philadelphie ve di amour fraternel, amour entre les frères, amour entre les sœurs. E vil sa a ta pral pran nesans paske te genyen de frè ki te dwe pataje yon wayote, epi ki fè anpil tan ap goumen, epi finalman yo pral separe zòn ke yo dwe genyen an an de, epi yo chak pral pran yon bout. Epi lòt frè a ki ale lòt bò, pa amou ke l genyen pou frè l la ki t ap dirije pi gran pati nan wayòm nan, Li rele ti vil ke l pral konstwi a Filadèlfya. E se la kote sa pral pran nesans. Filadèlfi ke nou ye jodi a, nou pa gen anpil ide kòman vi e legliz sa te enplante. Men nou konnen yon bagay, Apôtre Pòl te pase nan zòn sa, Azi Minè. E li pwobab legliz sa te enplante pa li menm. Nou byen di pwobabilite. Gen otè ki di se li, men gen otè ki di se pa li. E sa fè nou menm nou kanpe nan mitan de a, nou di se yon pwobabilite. Alelouya. Mwen, maten an, vle konsidere sèlman vèsè 7 la avè w, paske ladan li mwen avèk ou kapab jwenn ase pou nanm nou pandan tout rès lavi espirityèl nou sou tè a. Èske legliz la avè m? Senyè a prezante li a legliz Filadèlfi kòm avantou le Sen. Le Sen. Dans le Nouveau Testament, Bondye te pèmèt pèp Izrayèl la te rekonèt li kòm le Sen, le sèl posedan la sentete. Bondye sèlman ki sen. Ansyen Testaman, se Bondye l prezante kòm le Sen. Li menm ki pa genyen defo, ki pa genyen tach, ki pa danse kole ak sa ki sal ou bagay ki mal. Le Dieu souverain, éternel, le Saint. Nan 2 Wa chapit 19, nou jwenn tèm sa, le Saint, men an ebre. Nan Jòb 6, nou jwenn le Saint. Nan le Sòm 71, n ap jwenn ankò le Saint. Ezayi, un prophète messianique, an Ezayi 43, vèsè 15, li prezante Senyè a kòm le Sen. E li pral tounen met aksan sou li nan Ezayi 54. Men maten an m vle fè yon remak avèk ou dan Ezayi 6 vèsè 3. E m ta renmen yon moun ki jwenn li, li l pou nou. Ezayi 6, 3. Ezayi 6, vèsè 3. Yo t ap pale youn ak lòt byen fò, yo t ap di, Senyè ki gen tout pouvwa a, li apa! Wi, li apa! Se yon Bondye ki apa vre, pouvwa li kouvri tout latè. Bondye beni w. Èske nan tèks li sot li la nou jwenn mo sen? Kisa k mo sen an? Apa. An fransè, nan Bib ki nan men w nan w ap wè l ekri apa. Gen moun ki chante oubyen lè y ap priye Senyè a yo di Dieu trois fois saint. Pa di sa, li pa bon. Bondye pa twa fwa sen, Bondye sen. Ezayi pa di zanj yo te di Bondye twa fwa sen. Èske Ezayi di sa? Hein? Non. Men l jwenn zanj yo ap chante, y ap di kisa? Bondye sen, sen, sen. Kounye a, kòm se ekri Ezayi ap ekri, li ekri pou mwen avèk ou twa fwa. Men se pa twa fwa zanj yo te di sa, yo di sen, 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 sen. Sa vle di a lenfini. Ezayi sèlman di, yo di Dye sen, sen, sen. Li met twa. Men l vle di Bondye sen. Se pa Dye twa fwa sen. E gen yon sèvitè ki te pwofesè nou an teyoloji, li di, ann nou remake sa. Si Bondye ta twa fwa sen, premye sen an sal, dezyèm sen an sal, twazyèm sen an fini pa sal, kisa k t ap vin rive ak Bondye? Hein? Li pa sen ankò. Sa vle di Bondye li rete sen toukou e anyen pa ka sal li. Li pa ni yon sen, ni de sen, ni twa sen, ni senk sen, ni 26 sen. Men li kòman? Sen. Pou letan e letènite, li sen. Tit sa ke nou jwenn la ki anplwaye nan Apokalips, Li pa t sèlman atribiye ak Bondye nan Ansyen Testaman, men nan Nouvo Testaman, li te atribiye tou avèk Jezikri. Mak, premye, vèsè 24, Satan Ledyab menm te rekonèt sa. Nou ta renmen yon moun de bòn volonte li pou nou. Mak, premye, 24. Mak premye, 24. Qu'y a-t-il entre nous et toi, Jésus de Nazareth? Tu es venu pour nous perdre. Je sais que tu es le Saint de Dieu. Je sais que tu es le. On démon ki te sou yon nonm ki rekonèt Jésus-Christ est le Saint de Dieu. Yon demon. Demon an di Jezikri, ou vin pètibe nou. Ou vin deranje nou. Lè ou se sèvitè ak sèvant Bondye, m te di l avan no e m ap repete l bò isi a. Si, antanke kretyen, ou rive lakay yon gangan, ou al lakay yon gangan, epi ou genyen nan ou Sentespri, ou wè lwa monte nan tèt gangan, gon pwoblèm. Yon kretyen pa ka devan yon gangan pou gangan gen lwa. Li pa posib. Poukisa? Kretyen an son moun ki kisa? Aksepte kiyès? Jezikri. Alelouya. Si kretyen aksepte Jezikri, Sentespri nan kisa? Nan lavi l, nan lavi kretyen an. Ebyen, lè kretyen an chita devan yon gangan, Sentespri chita ki kote tou? Kounye a, èske gen rapò ant limyè e tenèb? Movèzespri pa ka moute nan tèt gangan. Kounye a, si gangan an gen lwa, gen de posiblite. Si w wè l reponn ou avèk lwa. 1, premyè posiblite, moun ki vin devan gangan an, li pa yon kretyen. Sa vle di li pa gen Sentespri nan li. Li se yon moun legliz. Dezyèm posiblite, gangan an mete yon fo lwa nan tèt li, li pa gen lwa vre. Alelouya. Èske nou la ansanm avèk mwen? Genyen de posiblite. Se swa moun ki rele tèt li kretyen k al ka gangan an, li pa kretyen, li se yon moun legliz, se legliz li konn ale, li pa aksepte Jezikri. Lè sa a, lwa ka vini nan tèt gangan. Dezyèm posiblite a, si kretyen an kretyen tout bon, li chita devan yon gangan, gangan rele lwa, ou wè l vini, ou mèt konnen se yon fo lwa, pa bay kòb ou a. Paske lwa pap ka vini. Gangan k mete yon lwa nan tèt li. Lè sa e tafya. E pa lwa ki la. Se de posiblite. Sinon, lwa pap vini. Poukisa? Lwa pa kapab monte nan tèt yon gangan pou l vin reponn kesyon ak yon kretyen. Okontrè, l ap kanpe pou l manje w. Paske l konnen w posede yon bagay ke l pa genyen. Ou posede kisa? Lavi etènèl. Dyab la pa gen lavi etènèl. Bondye beni w. Li pap rete. Se sa k fè, lè w ap chase demon, fè menm jan w wè Jezikri fè nan Mak lan la. Di demon an, lè w wè l anvi pale, fèmen bouch ou. Ale. Alelouya legliz. Ou pa nan konvèsasyon a demon. Yon moun gen demon bò kote w legliz la, li tonbe, l ap jigote, epi w al sou li pou chase demon, w wè l anvi pale, di fèmen bouch ou. Ou pa nan kenn pale avè l. Ou pa ba l dwa pale. Fèmen bouch ou ale. Se otorite Bondye bay mwen avèk ou. Fèmen bouch ou ale. E, li pral di w, an, se matant entèl ki voye m. Non, pa okipe l. Se moun li pral fè w rayi. Kisa l pral pot lakay ou? Otomatikman m zanmi frè Jozye, epi movèzespri a di, se Jozye k voye m vin atake w. Premye bagay li met lakay mwen, mwen anvi gen pwoblèm ak Jozye nan kè m. Menm kote a l dekonekte m ak Bondye, paske depi m gentan rayi yon moun, m vin gen dekoneksyon ak Bondye. Bondye beni w. Kounye a demon an gen posiblite pou l posede m kounye a olye se li, mwen menm ki posede l. E sa fè pa kite l pale. Di l fèmen bouch li. Alelouya. Men la demon rekonèt ke Jezikri è le Sen. Sa vle di demon an rekonèt Jezikri ki nan mwen avèk ou a, lè nou kote l deranje demon. Alelouya. Jezikri deranje sa k mal. Ebyen la, Jezikri prezante tèt li a legliz Filadèlfi kòm le Sen. Li prezante l kòm le Sen. E Jezikri, pa sèlman demon yo ki te konnen l, depi lè l te bebe, pou l te vini nan vant manman l kòm ti bebe a, zanj lan te deja di a Mari, se yon sen k ap vini an. Lik premye 35. Nou p ap li l, men se sa se nòt pa w. Zanj lan te deja di Mari, se yon sen k ap vini an, se pa nenpòt moun. E Jan konnen n trè byen, ki fè li pral ajoute tou nan levanjil li ekri a, nan Jan 6 vèsè 69, Jésus-Christ est le Saint. Ou bezwen mete sa. Zanj lan te di a Jezikri, Ou vin pètibe nou. Le mot perdre, li sinonim isi de perturbation. Ou vin pètibe nou, ou vin deranje nou. Lè sentete Bondye yon kote, li deranje kote a, paske sentete Bondye a pa kapab annafè avèk sa k mal. Ki vle di kisa? Bondye pa annafè ak peche. Kounye a, di m ki kote Bondye te oblije bay yon moun yon do, ap bay do ak yon moun, paske moun nan te gen peche? M ap tann ou legliz la. Ki kote nan labib ki pa dwe sòti nan lespri mwen avèk ou paske gon moun Bondye te abandone akoz de peche? Bravo sèvitè kanpe pou Bondye beni pawòl li nan lavi w. Kanpe, repete l ankò. Kisa Bondye te fè pou li? Li te vire do fè kisa? Ba li, paske peche kiyès te sou li? Peche mwen avè w. Bondye pa ka gade l, paske Bondye sen, Li vire do bay misye. Lè mwen avèk ou gen peche nan lavi nou, Bondye pa gade nou. E Satan konn sa. Li mete nou nan sitiyasyon pou n peche. Poutèt lè Bondye ban nou do pou l ka manje nou. Maten an kite m di w, pa kite peche dekonekte w ak Bondye. Paske Bondye pa aksepte sa. Youn priye pou lòt. Youn kenbe lòt nan lapriyè. Depi peche vini, premye bagay li fè, kisa l fè avèk nou? Li dekonekte nou ak kiyès? Hein? Ou pa dakò avèk mwen? Lè Adan fin peche, kisa l fè lè l tande vwa Bondye? Hein? Al kache vle di kisa? Dekoneksyon. Ban m di w, depi w wè gen peche, se dekoneksyon ak Letènèl. Ou pa vle wè Bondye. Avèk tout sa Bondye posede. E se sa peche fè. Maten an se laverite. Peche dekonekte nou ak prezans Bondye. Li fè nou pa tolere prezans Bondye. Mwen souvan di l bò isi a, lè moun nan nan peche, ou menm ki vle sèvi Bondye, li awogan avè w. Li ba w vye repons. Li pa santi l alèz bò kote w. Li pa renmen pale avè w. Paske w ap di l laverite. Li pa tolere sa. Maten an kite m di w, ou gon sèvitè k kanpe devan w la k ap pale avè w, ki pa gen anyen nan li la, anske atravè l. Mwen kanpe la, e pa mwen k kanpe. Jiskaprezan kote m ap pale avèk ou la, m pa ta dwe kanpe. Men m ap di ou sa yo pou n fini. Si Letènèl se sen li ye pou ou avèk mwen menm. Gon fason nou dwe ye pou li. E dezyèm fason Jezikri pral prezante tèt li a legliz Filadèlfi, li di le véritable. Le véritable. Le mo grèk pou veritab ki se alethinos ki deziy la sincérité, l'authenticité et la réalité. Lè pou yo pèmèt ke nou kapab konprann veritab nan lang fransèz la, li pral yon konbinezon antre la sainteté et la vérité. Alelouya! Bondye beni w. Le veritab vle di kisa? Mwen avèk ou ki nan Jezikri, nou posede la vérité et la sainteté. Jésus-Christ est le véritable de Dieu, parce que Jésus-Christ possédait la sainteté de Dieu et la vérité de Dieu. Sa vle di Jésus-Christ c'est la vérité. La vérité qui est quoi? La parole de Dieu. Bondye beni w legliz. La vérité qui est quoi? La parole de Dieu. Jésus-Christ est la vérité et la sainteté. Lè Jezikri di l se veritab, e nan 1 Jan, Jan pral di, nou menm ki nan Jezikri, nous sommes dans le véritable. Nou nan veritab la. Maten an kite m di w, lè yon sèvitè Bondye, yon kretyen, mouri, mwen avèk ou sèlman bezwen bay Bondye glwa. Oh, ala bèl sa ta bèl oubyen bon l ta bon. Aprè mesaj sa m tou al fè wout mwen. Waw! Fini avèk tout soufrans, fini avèk tout doulè, epi fè yon bon aksyon de gras bò isi a. Bay Bondye louwanj. M ale. Epi travay la pral kontinye avèk jèn ki dèyè yo. An verite, an verite, li t ap gou. E sa m pa t ap santi mal tèt. M pa t ap santi ankenn anyen nan kò m k ap fè m mal. Waw, se t ap yon delivrans. Men anpil fwa mwen avèk ou, nou plis pa vle wè lanmò ke lavi. Men lanmò vin fini ak soufrans yo. E lè n konnen nou dans le véritable, fò n pa gen pwoblèm si lanmò vini. Gen kèk minit ke m te di Senyè a tou ale avè m. Kèk minit. M di Senyè a, ale avè m la. Kèk minit. Mwen di Senyè a sa. Men nan volonte l, li pa fè l. Lè sa a, nou t ap fin adore la, epi nou t ap konnen m ap vin pou m preche, epi m ale deja. Gen kèk minit m sot di l sa. Jésus-Christ est le véritable. Nan Apocalypse chapitre 6, verset 10 et Apocalypse 15, verset 3, Jésus-Christ est celui qui vient avec de l'eau, du sang et l'esprit pour sauver l'humanité. Kite m di w, Jezikri, li se sèl pitit ke Bondye rasanble tout lanmou l, tandrès li, afeksyon l, epi l mete l anndan l, li bay li pou limanite. Alelouya, Bondye beni w. Sa vle di Jezikri pa yon fo. Jezikri pa yon mèsenè. Jezikri, il est le, rès la pou ou. Jésus-Christ est. Jésus-Christ est. Se yon bagay ke nou dwe repete. Jésus-Christ est le véritable. Si Jésus-Christ est le véritable, kisa m oblije ap chèche sou latè ankò? Sa m ap bouske? Men poutan mwen avèk ou anpil fwa nou bay Senyè a manti. Jezi satisfè tout kè mwen. Nou pa sonje mizik sa? Hein? Alelouya, ann ale non. Anpil fwa mwen avèk ou nou manti la. Jezikri pa fin satisfè tout kè. Si Jezikri, lè yon moun fin jwenn li, li te satisfè tout kè yo, ban sa yo pa t ap gen plas ladan yo ankò, pa vre, sè Elda? Sè Elda, Bondye beni w wi, pa vre? Èske n t ap gen plas isi a pou n met moun ankò? Non! Kou bagay la melanje, kou bagay la mele, la satisfaction s'en va. Et l'insatisfaction s'installe. Bondye beni w legliz. Kou bagay la mele, satisfaksyon ale. E nou vin ensatisfè. Di m kisa w jwenn nan mond lan ki kab satisfè mwen avè w. Di m yon bagay. Legliz, Kapènawòm, di m kisa nan lemond ki kab satisfè mwen avèk ou? Hein? Di m yon bagay. Al pran yon ti beny lanmè nan semèn nan. M santi m ta ret nan lanmè a. M santi m ta ret la. Tèlman lafyèv la ap malmennen m. Lè m rive nan lanmè a, m santi se yon ti kote k pi bon ke m ta rete. O o! M vin rive yon kote kareman, m anvi gen frison. Jedeyon avèk mwen, m pa kite misye konprann sa. Rapid m sot nan lanmè a, rapid m met rad sou mwen, m moute moto, m di ann ale gason. Li pa konn poukisa. Li di papi m gentan fini. M pa di l pou ki rezon. Kareman, m vini m pran frison. Men poutan m di w m te alèz wi. Alelouya legliz. Di m ki kote n ap alèz. Nan Jezikri sèlman. Sèl nan li. E se sa k fè, lè nou fin genyen veritab la, nou fin genyen lesen, Bondye pa kanpe la avèk nou. Hey! Il détient l'autorité suprême parce qu'il se présente ici comme celui qui détient la clé de David. Oh, regarde. Regardez avec moi. Écris à l'ange de l'église Philadelphie. Voici ce que dit le saint, le véritable, celui qui a la clé de David. Kisa sa vle di, la clé de David? Mezanmi, si pou antre nan kay sa, kisa pou gen nan men w si l fèmen? Ok. Yon moun ki gen kle kay sa, kisa l genyen sou kay la? Otorizasyon. Si l pa ba w otorizasyon, èske w ka antre la? Oh, frè Jean se manm bò isi a, manm komite, gwo otorite. Yon lè l te vin la, yo di l yo p ap ba l kle ankò. Legliz Bondye beni w. Se yon bagay nou pase sou li wi, se yon egzanp mwen pran. M pa tounen sou li, depi m tande yon moun tounen sou li, m ap ba l sanksyon. M koupe sentsèn. Bondye beni w. E, yo di frè Jean yo p ap bay frè Jean kle. Kisa yo di frè Jean yo p ap ba li la? Otorite. Jezikri pa di kle David la nan men m non. Celui qui a la clé de David. Se pou li kle David la ye kounye a. Ki vle di kisa? Lè w gen kle nan men w, li senbòl oubyen sinonim d'autorité et de pouvoir. Alelouya! Non sèlman Jésus-Christ est le Saint, le véritable, mais il a aussi le pouvoir de dominer, de diriger, de contrôler. Il est celui qui peut, qui peut, qui peut diriger le monde. Ou wè si Jezikri ap dirije mond lan, p ap gen plenyen ankenn kote. Somali p ap gen grangou. Yemen p ap nan grangou. Anndan lakay nou peyi Dayiti, p ap gen gwo k ap vale piti. Alelouya legliz. Lè sa n ap viv byen. Paske l ap dirije byen. Ebyen tande, non sèlman il a la clé, men se pa nenpòt kèl kle. Alelouya! Alelouya! Kèl kle? Hein? Kèl kle? La clé de qui? De David. Qui était David? Roi. Jésus-Christ est celui qui devait remplacer David sur le trône. Et ici, c'est pas seulement le trône physique de David en Israël, mais le trône que Dieu a promis à David de lui donner pour sa postérité. Et cette postérité est éternelle. Alléluia l'église. E kle sa David genyen an, e Jezikri genyen an, se yon kle ki pou fè li gen otorite pa sèlman sou wayòm fizik la, men pou l dirije wayòm Bondye. Se sa k fè Jan pa t wè lòt moun sou twòn nan, kiyès li te wè? Hein? Hein? Jezi l te wè, m ap rele anmwe pou ou wi. Hein? Anyo imole. Kiyès ki anyo imole a? Se la a pou di m Jezikri. Kite m di w, pa janm gen laglwa san peripesi. Tout moun ou wè k ap byen mennen, san yo pa t pase mizè, yo pa gen anpil tan ap fè ladan l. Alelouya legliz. Pou Jezikri vin gen kle sa a, epi pou l chita sou twòn nan, wi, fòk li te pase, desann pi ba sou latè, vin viv tankou malfèktè. O! Ou pa konn mizik sa ki di, di m kiyès ki chita sou twòn nan? Oh oh, kot kèk adorasyon, ede m non. Se pou nou di m. Kiyès ki chita sou twòn nan? Se Yawe. Alelouya, alelouya. Di m kiyès ki gen kontwòl latè. Se pou nou di m kiyès ki gen kontwòl latè. Se kiyès, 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 kiyès? Oh, di l avèk vi nou, sou lavi ou. Kiyès ki gen kontwòl lavi ou? Se pou di m kiyès ki gen kontwòl lavi. Se Yawe l rele m di w. Se Yawe, se Yawe. Kiyès ki gen kontwòl nanm ou? Se pou di m kiyès ki gen kontwòl nanm mwen. Se Yawe, se Yawe. Se Yawe, se Yawe. Kiyès ki gen kontwòl legliz la? Se pou di m kiyès ki gen kontwòl legliz la. Se Yawe, se Yawe. Jezikri, li genyen kontwòl tout bagay, paske li gen kle a. E kite m di w, Jezikri, lè l kanpe, li di disip yo, Waw! Tout pouvwa m'a été donné twa kote. M ap wè si w sonje yo. Hein? Dans les cieux, sur et sous la terre. Nan lang pa nou an ki se kreyòl, li vle di kisa? Anba latè. Sa vle di, ni movèzespri k anlè la yo, ni movèzespri k ap mache sou tè a, ni dyab ki nan fon lanmè, ni dyab ki nan twou wòch, ni dyab ki nan rasin pyebwa, ni kèlkeswa movèzespri a, kèlkeswa kote l ye, an verite, an verite, le non de Jezikri pwononse sou li, fè l tranble e di, poutèt kisa w ap vin deranje m la? Paske Jezikri gen tout pouvwa. E lè l te leve vivan an, e sa l te di? Maten an m vle mesaj sa ke w fin tande a, li revolisyone lavi w. Pou konnen kisa? Si m gen Jezikri, m pa bezwen anyen ankò. E pou wè menm lè w wè lanmò anfas, ou pa bezwen pè yon ti kras.